Fanm yo gen entelijans ak lide pou chanje kominote yo, pou pote solisyon, pou pwopoze tou. Yo ka pale pou tèt yo. Yo dwe pale pou tèt yo. Pou w konnen pozisyon ak listwa medam yo, pou w konnen sa fanm ye, sa fanm vo, difikilte yo rankontre ak solisyon yo pwopoze nan tout nivo nan sosyete a, branche TNH chak jedi 10 è nan maten pou swiv emisyon Entèvyou. Soti Zabriko pou rive Latibonit, pase Kapoti pou chankre Ansafolè, swiv sa fanm yo ap fè nan tout kwen peyi a. Entèvyou ap repase chak lendi, 10 è nan maten e w ap ka swiv li tou sou rezo Dauphin News. Entèvyou se yon patenarya ant TNH ak Dauphin News ak apui teknik Konbit Kominikasyon. Zanmi telespektatè, telespektatris TNH e tout zanmi ki branche rezo Dauphin News yo, s on plezi jodi an pou m pote pou nou sizyèm epizòd emisyon Entèvyou. Mwen gen chans pou m resevwa yon fanm vanyan ki soti nan Nò. Non li se Régine Tessa Diègue. Nou pral gen posiblite pou nou pale, diskite sou sa ke l ap fè avèk fanm andikape ki nan depatman di Nò. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dàn Jak. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Kite m kòmanse pa remèsye w paske w dakò vin nan emisyon Entèvyou jodi an. Bonswa madam Daniela, e se a mwen menm de remèsye w paske w ban m privilèj pou m pale avèk telespektatè e telespektatris TNH. Nou rann nou kont ke an Ayiti li pa fasil ditou pou fanm gen aksè a espas de pouvwa, a espas de lidèchip. Men, nan pami medam andikape yo, li pi difisil toujou. Ou menm antanke yon fanm ki sou yon chèz woulant, nou remake ke w gon travay espesyal ke w ap fè nan depatman kote w soti ki se le Nord. Pale nou un petit peu de Régine Tessadiègue, kiyès ou ye egzakteman? Kisa k fè w andikape? Ou fèt konsa? Non. Oubyen w te fè aksidan? Ok. E jan w di l la, mwen soti Okap, mwen fèt Okap, mwen grandi Okap. E mwen se premye pitit nan yon fwaye ki gen 3 timoun. E mwen vin andikape se swit a yon piki ekspire ke yo te ban m nan venn nan bò goch mwen. W ap wè se prèske bò goch la ki anile. E bò dwat la plizoumwen, men bò goch la se li ki prèske anile. Donk, e se konsa ke m vin andikape depi a laj de 4 mwa. E, men m te gen chans gen paran ki pa t gade ke mwen andikape, ki te pouse m lekòl, ki te papa m ki pote m jiska sètifika pou m al lekòl. Epi apre, yo debouye yo, manman m ak papa m mete tèt yo ansanm, m fè segondè, m etidye sekretarya, m etidye, m fè lòt etid e ki bay Rejin sa a ki la jodi a. Mwen menm se fondatris MIEF. MIEF se Mouvement pour l'Intégration et l'Émancipation des Femmes Handicapées. Kisa MIEF ap fè? Kisa MIEF ye? MIEF se yon òganizasyon ki regwoupe fanm andikape. Nou pran fanm sèlman. Nou gen ladan li fanm ki ap viv avèk defisyans, nou gen fanm tou ki marye avèk yon gason ki gen defisyans, nou gen fanm ki gen yon timoun ki ap viv avèk defisyans. Se moun sa yo ke nou regwoupe anndan MIEF. Ki travay nou fè avèk MIEF? Anndan MIEF, premye objektif MIEF se te entegre fanm yo, paske nou konnen kijan ke dabò li difisil lè w fanm pou entegre sosyete sa a, pou w parèt. Dezyèmman, vwa si w ap viv avèk yon defisyans, si w a mobilite redwit. Donk se nan sans sa a ke nou te deside fonde MIEF pou nou eseye entegre medam yo, konnen ke menm lè w ap viv avèk defisyans, gen bagay ke w ka fè, gen potansyalite ke w gen. Régine, nou wè ke ou sou chèz woulant, dayè moun k ap gade nou la yo gen chans pou yo wè sa. Nou wè, an menm tan, chèz woulant lan pa deranje w, li pa anpeche w batay, li pa anpeche w lite san konplèks nan yon peyi difisil tankou Ayiti. Èske jodi an, pandan w sou plato emisyon sa a, ou gon moun ke w ta renmen remèsye? Èske gon pèsonalite ki enspire w kontinye batay? Dabò, m pral di, dabò m vle remèsye Bondye ki pèmèt ke m la, ki gen fè m gen souf de vi. Premye remèsiman m ale a paran m. M gen kòm modèl manman m, ki se yon fanm ki m pa janm wè kote manman m dekouraje, m pa janm wè kote manman m febli kèlkeswa sa k vin devan l lan, kèlkeswa sa, e manman m elve mwen konsa. ok, lè, paske yo te vin gon epòk, m deside m pa pral lekòl ankò paske m wont, moun ap gade w, moun ap sesi. Manman m di, non, non, w ap fini lekòl mwen ban mwen, lekòl ou ban mwen tankou tout lòt timoun yo. Efektivman vre, donk m tèmine etid mwen. Premye modèl mwen se manman m. Ok. E lè nou konsidere espas piblik yo an jeneral, yo pa aksesib a moun ki gen bezwen espesyal, moun ki a mobilite redwit. Èske ou menm ou konsidere ke dwa w vyole lè w rive swa nan yon biwo leta oubyen nan yon lekòl epi ou pa ka monte, ou pa ka rive kote w vle ale a akoz de chèz ou? Egzakteman. E se yonn nan lit ke MYEF ap mennen la aktyèlman. Se lit pou aksesibilite a. E sa rive souvan, m al labank, m ale plizyè kote ki pa aksesib. Donk lè sa a m pa ka ale. Dayè kounye a mwen menm sa m fè, domèn pa m. Depi yon kote pa aksesib, li pa fèt pou Rejin, Rejin pa prale ladan. Jiskaske nou kontinye mennen lit la e ke yo vin rann tout batiman piblik e prive yo aksesib pou moun k ap viv avèk defisyans yo. Èske nan vil Okap, kote w ap viv, kote w ap evolye, gen de enstitisyon ki pran an kont batay sa ke n ap mennen an e ki mete de ranp pou fasilite nou menm aksede a enstitisyon sa yo? Dan lè tan pa t genyen l. Men avèk lit ke n ap mennen an, jan m di w la, patikilyèman m gen yon makèt kokiyaj ki te wè kijan ke m te manke tonbe. Epi efektivman, a vrè di, 2 jou aprè m pase, yo fè ranp lan. M vin genyen Sogebank ki fè efò, m vin genyen Ministè dè Finans, ou vin genyen kèk grenn, m genyen kèk legliz tou kounye a k ap fè efò. Donk travay la pa fasil, nou soti lwen, men ti pa ti pa, n ap avanse. Rejin, ann bwè yon ti kafe. N ap pran yon ti poz, n ap tounen toutswit. Jou ki te 18 janvye 2020 an, ou te resevwa yon pri Femme Dauphin Awards, Fanm Dofen 2019, pa rapò a sa w te reyalize ane k sot pase an. Di mwen kisa rekonesans sa reprezante pou ou? E dabò m ap remèsye Dauphin News pou inisyativ sa ke l pran an. Se yon trè bèl inisyativ. Sa pwouve m ke lit ke n ap mennen pou entegrasyon an, li pa an ven. Dauphin News fenk pwouve ke menm lè yon moun ap viv avèk defisyans, li gen kote ke l ka rive. Mesaj mwen atravè deklanch ke m vin genyen atravè pri sa ke m resevwa la a, se di a medam yo k ap viv avèk defisyans lan, e pa paske w sou yon chèz woulant, oubyen w sou a bekiy, oubyen w gen bout bwa, w ap viv avèk yon defisyans, ki vle di fò w mete w nan yon kwen. Non, ou ka pèse. Se sèlman amour de courage, paske l p ap fasil, sitou nan sosyete sa. Amour de courage epi brave, avanse, fòme tèt ou sitou, paske se enpòtan ke ou fòme tèt ou, epi ou pa gen anyen ou pa ka fè. Kijan w te fè rive kandida nan konkou a? Madam, m pa t konnen. Se 5 moun nomine m san ke mwen m pa konnen. Epi se un beau jour ke m resevwa apèl Dauphin News ki di m ke gen 5 moun ki nomine m, yo rann kont ke m pa konnen, èske m konnen ke yo nomine m? M di non, epi li esplike m men kijan konkou ap fèt, epi m kontinye nan lanse konkou la. Men o depa m pa t konnen, se pa mwen ki enskri, m pa t nomine ditou. Nan seremoni ki t ap fèt le 18 janvye dènye, te gen anpil sispens, puiske o total te gen 25 fanm ke yo te kenbe, e medam sa yo pratikman depi desanm jiska janvye, tout moun sou rezo sosyo t ap vote, t ap fè kòmantè. Kijan w te santi w? Èske w te pè? Èske w te, lè w gade pwofil chak grenn medam sa yo sou entènèt lan, sou Facebook, Twitter, Instagram, paj Dauphin News yo, èske w te santi w pè, ou di tèt ou èske w ap ka genyen konkou sa a? Onètman, m pa t pè. Poukisa m pa t pè? Premyèman, mwen m di sa, m rete kwè nan entegrasyon. Donk, e si ap gen entegrasyon, ap gen enklizyon, fò ke m ta ladan l. Dezyèmman, e pou travay ke nou ap fè nan Okap, e pa gen anpil asosyasyon fanm andikape yonn, pa gen, kòmsi pa gen anpil asosyasyon fanm k ap travay ak timoun tou, timoun andikape. Donk, m te deja, m te santi ke m ka pami 15 medam yo. Nan seremoni sa a, mwen te di, nan diskou mwen an, ke Femme Dauphin Awards pa jis yon pri, pa jis yon konkou, men se yon angajman, se yon pozisyon ke nou menm nan Dauphin News nou pran ki pou pèmèt ke definitivman tout fanm nan peyi an gen menm aksè, gen menm chans. Ou menm ki se youn nan loreyat yo, kisa mesaj sa vle di pou ou? E sa vle di premyèman, e sa, mesaj la se premyèman yon booster. Li di m ok Régine, vas-y, tu peux, gen kote ou ka ale, gen kote ou ka rive, kontinye travay, kontinye batay pou lit pou moun andikape yo. Sa se premye sa l di m. Dezyèmman, li di m, oke, Rejin, ou pa t twonpe, e lit la w ap mennen an, ou ka kontinye paske si ke ou ka rive vin Dofen News e Fanm Dofen, donk gen lòt kote ke w ka rive ankò e gen lòt fanm andikape ki ka rive osi lwen. Mèsi Régine. M vrèman kontan ti diskisyon sa ke m gen avè w lan e mwen sèten ke moun k ap swiv emisyon an kèlkeswa sou TNH oubyen sou rezo yo, yo ap aprann anpil bagay. Lè nan jou seremoni sa a, gen 14 medam, gen 15 medam ki se fanm dofen e rès yo se de finalis. Yo pa t jwenn stati ofisyèl de fanm dofen. Ki mesaj ou ta renmen voye pou yo, yo menm ansanm avèk tout plis de 200 manm, 200 fanm ki te enskri nan konkou an, yo menm yo pa rive nan faz ke w rive la avèk tit sa. Kisa w ta renmen voye di yo? Mesaj m ap di yo, e vas-y medam, nou pa t ap fè travay n ap fè nan chak kominote nou an, nou pa t ap fè l pou nou gen yon prim, nou t ap fè l pou nou pote yon chanjman nan sosyete a. Donk se kontinye, kontinye fè travay n ap fè a, e menm si ke nou pa gen pri e Fanm Dofen, men e travay n ap fè a gen yon enpak pozitif ke l ap fè nan chak kominote yo, donk se vas-y, kontinye. Ou panse inisyativ sa ka gen yon enpak kèlkonk sou travay ke medam yo pral kontinye fè pandan rès ane 2020 an, puiske dezyèm edisyon an pral lanse? Bien sûr! Dayè mwen menm li se li motive m e kounye a m pral travay avèk lòt fanm nan nò pou yo ka vin pa e fanm andikape pou yo ka vin patisipe nan inisyativ ke Dauphin News pran an paske mwen menm m di l m bat bravo, bravo pou Dauphin News paske l pwouve ke enklizyon, entegrasyon posib. Ann pran yon ti poz, n ap tounen toudswit. Rejin, nan batay w ap mennen pou amelyore kondisyon lavi fanm, sitou fanm andikape, èske w jwenn sipò de kèlkeswa sektè a, sektè prive, otorite leta, oubyen òganizasyon entènasyonal? Kiyès ki ede w? Kiyès, kòman w fè? Paske m okouran ke chak desanm ou gen de bagay ou fè, ou bay kado, ou bay kit alimantè. Kòman w, kote w jwenn mwayen pou w fè bagay sa yo? E nòmalman, o depa, nou te genyen patenarya avèk AZAP, ki malerezman fèmen Okap. Apre sa, e kit alimantè nou te konn jwenn Food for the Poor, ki se yon ONG, ki te konn ede nou tou fè distribisyon kit alimantè, materyèl adapte. Men apre sa, ke pou Nwèl an timoun andikape, ke pou fèt dè mè andikape, nou pa jwenn akonpanyman pèsòn. Ke dè pwòch. Lè m di w pwòch la, fanmi m, zanmi m, kòlèg mwen, manb MIEF, kèlke moun ki apresye travay nou ap fè a, men ke se swa de leta, ke se swa de prive, ke se swa de entènasyonal, ditou pa, nou pa jwenn èd sa yo. Èske jodi a w ka di nou ki pwojè ke w ap mennen avèk asosyasyon lan pou lane 2020 an? E bilan m tèlman vast, si m pran di l nou p ap gen ase tan. M ap pran les plus importants. E mwen genyen, nòmalman, kòm toujou, m pral gen, e nan janvye, e nan me, n a pral gen Nwèl fèt dè mè andikape, ki se yon tradisyon anndan MIEF, nou n ap genyen l. N ap genyen, nou gen yon fwa, nou genyen Nwèl timoun andikape tou, ke ki ankò yon tradisyon ke n ap rete avè l. Nou gen de pwojè pou nou eseye fè kèlke fanm andikape e kreye yon aktivite jeneratris de revni pou yo ka otonòm, pou yo pa depann de moun, omwen yo ka itil tèt yo. Régine, m te kontan genyen w avè m jodi a. Mèsi anpil paske w soti trè lwen pou vin patisipe nan emisyon an. M espere pwochèn fwa ke n ap gen pou n fè vire nan peyi an, n ap ka rive nan zòn bò lakay ou e konsa w a prezante m lòt medam yo. Egzakteman. M ap byen kontan paske m gen lòt medam ki andikape tou, ki anndan komite men ki anndan MIEF. E sitou ke k ap wè ke, sa m konn ap pwone a, sa m konn ap di a, ann ale medam, vas-y, nou kapab, y ap wè ke se pa t an ven e ke efektivman entegrasyon, enklizyon posib. Régine, chak fwa yon moun patisipe nan emisyon sa, nou remèt li yon sètifika de remèsiman paske l te dakò vin sou platfòm nan. Se nan konsa m ap remèt ou sètifika sa jodi an pou nou di w mèsi paske w te vin nan emisyon entèvyou. E m ap remèsye Dauphin News e jan m te di l la, m ap redi l ankò, felisitasyon. M ap remèsye ekip TNH la, tout lòt ekip ki rann emisyon sa posib e mesaj mwen pou nou se vas-y pouse. Tout zanmi ki t ap swiv nou, nou di w mèsi. Sizyèm epizòd sa a, se te avèk Régine Tessa-Diègue. N ap rankontre nan yon pwochen epizòd. Pa bliye, yon ti souri ka fè gwo diferans. Pa neglije pataje l. Non pa m se Daniela Jacques, ou ka rele m Dan Jacques. À bientôt!